Ayisyèn nan, men osi pou lajenès ayisyèn, pou le pèp ayisyen. Paske Mikaben se yon jèn gason, a chak fwa ou wè l, ou wè l ap pale de Ayiti. Lè w gade nan mizik li yo, tèks li yo, majorite tèks li yo, gen anpil ladan yo ki pale de Ayiti, de kilti ayisyèn nan, de mœurs nou. E lè w wè Mikaben, kèlkeswa sou sèn ou wè l, non sèlman o nivo entènasyonal e o nivo lokal, Mikaben pa janm pa avèk drapo Ayiti an men l. E li t ap trè pase wo de sektè demokratik la, paske menm valè ke Mikaben ap pwone yo, se menm valè sa o nivo sektè demokratik la ap pwone. E se nan optik sa ki fè ke nou la apremidi a. E nou pèdi yon gwo gason. Nou pèdi yon jèn ki te trè talantye de fason sibit. E dans la nuit du 15 au 16 octobre 2022 à l'Accor Arena à Paris en France. E sa fè nou mal pou sa Mikaben te reprezante. E jodi a, atravè komisyon jenès sektè demokratik e popilè la, n ap rann omaj avèk Mikaben pou sa l te reprezante e nou p ap sèlman kriye depa Mikaben, men n ap selebre sa l te fè, n ap fete sa ke l kite pou nou. E nou konnen Mikaben se te yon jèn papa, pitit li apèn, premye pitit li apèn gen 1 an 3 mwa e madanm li ansent anviwon 8 mwa. E sa fè nou mal, nou wè ke pou moun ke Mikaben te ye a, yon jèn gason ki te trè jovyal, ki te toujou souriyan, e li p ap la pou l wè timoun li k ap grandi. E yè aprèmidi, mwen te pale avèk mesye Lionel Benjamin, ki se papa Mikaben. Yo remèsye nou pou inisyativ sa ke nou pran, inisyativ popilè ke sektè demokratik, atravè komisyon jenès li pran, avèk diferan militan nou yo, kad nou yo, pou n rann omaj sa a avèk Mikaben. Se domaj, yo p ap ka prezan avè nou, paske yo gen kadav Mikaben k ap rantre disi vandredi swa rive samdi maten a Florida. Yo te oblije kite peyi a depi yè. Gen manm nan delegasyon, nan fanmi an ki kite peyi a. E jodi a, mesye Benjamin te di m l ap kite pou l al resevwa kadav pitit li, ke nou konnen lè yon papa, yon manman fè yon timoun, papa a avèk manman an toujou ap espere ke se pitit la ki ba l dènye omaj la. Men malerezman pou mesye Benjamin, se li menm k ap rann dènye omaj avèk pitit gason l, e Mikaben. E nou te di l ke se pa sèlman li menm, se pa sèlman lafanmi Benjamin ki pèdi, se tout lasosyete ayisyèn ki pèdi, se tout lajenès ayisyèn ki pèdi, nou menm an patikilye nan sektè demokratik la, paske Mikaben t ap pwone ansanm de valè ke nou menm o nivo de sektè demokratik la ke nou t ap pwone. Renmen peyi nou, chanjman pou Ayiti, yon lòt Ayiti, yon lòt jenès. Se sa yo ke Mikaben t ap pwone, ki adepaman avèk ansanm de prensip ke sektè demokratik e popilè la pwone. Se nan optik sa ke nou fè la. E nou swete ke a chak jou, se pa sèlman jodi a, e gen de desizyon ke m ap tou anonse nan laprès la ke nou pran o nivo de sektè demokratik la. Nou gen youn nan sal de reyinyon nou o nivo de sektè demokratik la ke nou pral batize sal Michael Benjamin di Mikaben. E youn nan pi gran sal ke nou gen nan sektè demokratik la. E nou gen dezyèm sal de reyinyon nou ke nou pral batize sal Jean Denis Joseph e sal e pou tout jounalis ki tonbe yo, nou pral gen youn lan de sal ke nou rete yo ke nou pral batize sal dè jounalis, paske nou konnen mwa doktòb la nou gen anpil jounalis ki tonbe, nou gen anpil tantativ ki fèt sou jounalis, pa egzanp sa ki rive Robertson Alphonse nan Dèlma 42 e asasina krapile ki fèt sou jounalis Garry Tesse nan Okay, e nou gen korespondan radyo Zenith nan Sid, an patikilye nan Okay, e Boyer, Charles Boyer ki nan mawon pa rapò a pèsekisyon politik. E nou konnen tou, mwa oktòb la fè 3 lane depi ke yo te asasinen Néhémie Joseph nan Mibalè, e jiskaprezan, asasen yo, otè, ko-otè yo, nan lari ap flannen, e fanmi Néhémie Joseph e Néhémie Joseph poko janm jwenn yon ti kal jistis. E se nan optik sa ki fè ke n ap batize plizyè sal ke nou genyen lan lokal sektè demokratik la, sal Mikaben, sal Jean Denis e Jean Daniel Duval, sal e diferan jounalis ki tonbe, e sal e diferan militan ki tonbe. E Michael Benjamin, ke tout moun konnen sou non atis li, Mikaben.